Bonjou, bonswa tout moun. E deja se yon plezi pou nou kapab rantre lakay ou. Depi w tande vwa sa a, pyès moun pa bezwen di w ou sou chanèl Gregory a. E deja se yon plezi pou nou kapab rantre lakay ou e pou nou pote bèl videyo sa pou ou. Nou pa vle al twò lwen san nou pa remèsye nouvo abòne nou yo, ansanm avèk moun tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi, paske avèk nou, nou pa t ap ka rive nan nivo sa ke mwen ye ansanm avèk chanèl lan jodi a. Mèsi avèk tout moun ki pran tan toujou gade videyo, toujou pran tan pou yo ban m vi a. Pa gen bagay m renmen konsa, lè m lage yon videyo epi pou m wè li gen like sou li. E sitou, Mwen tou pwofite okazyon an pou m kapab remèsye nou pou like ke nou ban m sou chak videyo m yo. Sa fè m plèzi. E denkou, pa bliye tou, chak lè w ap gade yon videyo m, pa neglije ban m yon ti like, peze pous lan silvouplè. Lè w fè sa a, li ankouraje m pi plis pou m kapab travay pou ou. E deja ankò, rale ti chèz ba w, pran telefòn ou, epi mete kas ou nan zòrèy ou, oubyen tou si w pa vle fè ti egoyis, ou vle pou moun tande, an nou tande ti enfòmasyon sa a ansanm epi pataje videyo pou nou silvouplè. Youn nan enfòmasyon ke nou pote pou ou jodi an, nou vin pale w de Kolonbi. Pandan moman sa yo, anpil Ayisyen yo twouble, anpil Ayisyen ap bay tèt yo pwoblèm pou ki rezon? Paske yo te gen biyè davyon pou Giyana, e pandan yo te gen biyè davyon pou Giyana a, se pa Panama ke yo t ap pase. And then, Panama nan moman an, li vin mande pou moun gen viza tranzit. E viza tranzit lan, tout moun konnen kijan peyi nou ye. Donk, ou ka wè ke Panama di konsa, konsila di, yon moun ta sipoze genyen 50 dola pou kapab genyen viza sa a. Men pa kont, lè w rive nan konsila, oubyen nan imigrasyon an, oubyen nan anbasad la jan l ye an, ou ka sezi tande ke yo mande w 100 dola. Se reyalite peyi nou, nou pa ka nye l. Donk, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, k ap di, avan Panama èske pa t gen lòt, aprè Panama èske pa ka gen lòt? Nou menm kòm nou konnen, mwen toujou la, kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, pou m pote l pou ou, pou m vin di w men sa k ap pase, men kòman ki daprè nou menm nou dwe fè bagay yo. Ebyen, nou pote yon peyi pou ou e daprè nou menm, si tout fwa ke w pa ta deside fè vòl pa peyi sa, nou panse Panama p ap twò nesesè ankò. Peyi a pa lòt ke la Kolonbi. Donk, si la Kolonbi, pa egzanp, pa egzije viza. Kounya, nou kapab di ke Ayisyen yo, moun k ap vwayaje yo, swa ki gen ide pou antre Brezil yo, gon chans. Anben kounya, ban m pote enfòmasyon yo pou nou pi klè. La Kolonbi egzije viza pou Ayisyen. Li egzije viza pou Ayisyen, men li gen kondisyon. Pa egzanp, Men nan ki sans ke Kolonbi egzije viza. Si tout fwa ou prale la Kolonbi. Pandan w ap antre Kolonbi, w ap fè plis ke 20 è de tan, w ap gen obligasyon pou w kapab genyen viza Kolonbi a nan men w. Men si tout fwa tou, w ap antre Kolonbi, se an tranzit ou ye, depi tranzisyon an li pa fè plis ke 20 è de tan, w ap ka antre alèz. Men pa kont, ou dwe ap sòti pa Sendomeng. Fòk ou deja Sendomeng, epi pou w ap sòti pa Sendomeng, epi w ap ka pran vòl la de Sendomeng a Kolonbi. Donk, kounya, ki kesyon ke nou ta sipoze poze? Kesyon nou sipoze poze an, se kisa l ye? Tout moun konnen ke Santral, Copa, ki se lin ayeryen ke majorite nan nou vwayaje pou nou rantre Brezil, pou nou rantre Panama, nou konnen ke santral li se Panama li ye nan moman. Donk, Li se yon obligasyon lè konpa ap vole, depi se nan lèl sa l ap fè pou Karayib lan, li sipoze fè staj, li sipoze fè staj Panama. Kounye a la pli grand kestyon, èske Konpa ap dakò pou li kapab fè staj nan peyi Panama? Se kesyon sa k ap poze. E kounye a tou, kijan pou nou jere bagay yo, kijan nou ka fè l? Youn nan konsèy ke mwen vle pote pou nou, ajans nou genyen k ap jere vwayaj nou an, k ap jere vòl nou an pou nou an, nou sipoze kenbe an kominikasyon. Toujou pale ansanm avè l pou li ka di nou egzakteman kisa l ap fè. Paske jiska dat, Konpa pa janm chanje dat li te bay ke l ap vole yo, ki se 7 out. E youn nan bagay ke nan moman an, ke Brezil oblije trè strik, nou konnen ke prezidan Brezil lan, li te di konsa, maladi a, se yon ti grip, se yon ti tous, sa pa ka pote l ale, e menm si l ta genyen l tou, pa enkyete n. Pa kont, pandan dènye moman yo, nou tout ka tande sa, se pa yon sekrè, prezidan Brezil la gen maladi a. And then, Brezil kounye a vin kenbe kiyè l pi kout, sitou ansanm avèk etranje yo, paske Brezil sòti dekrè. Dekrè Brezil sòti an li la pou 30 jou pou etranje ta rantre Brezil. Men pa kont, pou 30 jou an, li gon esepsyon. Yon moun ki gentan gen rezidans Brezil, ou kapab rantre. Pa bato, apye, sou cheval, nenpòt jan w rantre a, paske ou pa anndan dekrè sa. Si tout fwa, ou se Ayisyen men w te gentan genyen paspò brezilyen, ou kapab rantre nan peyi Brezil tou. E si tout fwa tou ou te gentan natiralize, ou kapab rantre Brezil tou. Donk, sa p ap twò gran pwoblèm pou ou, dekrè an li p ap twò anbarase w. Ou menm ki se Ayisyen, ou vle vwayaje, ou te gentan gen biyè nan men w, ou potko gen biyè nan men w, ou bezwen fè yon biyè, ou bezwen achte yon biyè, ou gon, m gon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl lan se ke Copa debarase sit li an. Copa bay opòtinite sou sit lan pou kapab fè rezèvasyon biyè w lan. Men pa kont, konsèy mwen pou ou, se nan moman an, pandan anyen poko klè, nan moman anyen poko di, yo poko di ke yo jwenn vaksen pou maladi a, m poko ka konseye w pou achte yon biyè pou kounya. Paske w ap gen opòtinite pou make biyè a 3 fwa. Donk, pou moun ke kowona te fè yo pa t vwayaje an, sa vle di biyè pa yo a te gentan achte deja. Etan done biyè pa yo a te gentan achte, yo menm yo p ap genyen kras pwoblèm. Sa a, se yo menm avèk konpayi an, alò konpayi an menm ki pral regle sa pou yo. Donk, jiskaprezan, nou gon chans toujou. Nou gon jan ke nou kapab jwe. Si viza tranzit Panama a li ba anpil pwoblèm, anben kounye a nou ka kòmanse ap chanje ide pou nou wè èske n ka chanje de zòn, èske n ka chanje de peyi. Èske olye de Panama, èske nou pa ta ka pase pa Kolonbi? Èske sa pa pi bon pou nou? Mwen menm, m ap toujou la pou m pote nouvèl la pou nou, enfòmasyon an pou nou, kèlkeswa kote enfòmasyon an te ka kache a. Mwen menm, m ap toujou al chèche l byen fon pou m kapab pote l pou nou. An pasan, pa bliye silvouplè pou kapab like videyo an epi abòne ansanm avèk chanèl lan si w poko fè sa. Jan m te di w nan kòmansman videyo an, lè ke ou bay videyo an yon like, mwen kontan anpil. Lè ou kòmante tou, mwen kontan anpil. Lè w kite yon kesyon pou mwen, ou vin fè m reflechi sou lòt videyo ke mwen gen pou m fè, ke mwen pral fè a. Gen anpil moun k ap poze kesyon, y ap di konsa, kisa Giyana di li menm? Pou m di nou klè, nan moman an, Giyana pa vrèman di grand choz. Sèlman, Giyana fèmen sèt, men se an konfinman yo ye. Se konfine yo konfine. Men Giyana pa di ke li mande viza, Giyana pa di tou ke chak moun k ap antre lakay li dwe gen yon viza tranzisyon oubyen an tranzit oubyen de tranzit jan l ye a. Jiskaprezan, Giyana fèmen. Wi l fèmen, men se konfine yo konfine. Menm jan avèk Brezil nan moman tou, ki fèmen pòt li, men pandan Brezil fèmen pòt li an, se an konfinman ke l ye, men li pa di ke li p ap resevwa etranje ankò. Rete tèt frèt, rete kalm, paske konpayi Konpa poko janm deziste, konpayi Konpa toujou strong e li toujou di konsa ke y ap kolabore ansanm avèk nou. Rete poze, toujou pale ansanm avèk ajans lan, paske m sur e sèten konpayi an vòl yo pral rekòmanse ankò. Si w bezwen yon bagay ou anvi di m, kite l nan kòmantè a pou mwen. Mwen menm, m ap toujou li kòmantè a. S'il le faut, m ap fè yon repons nan kòmantè a. Si se yon videyo pou m fè tou, m ap fè yon videyo pou nou, pou m kapab pi klè. Deja, se te yon plezi pou m te kapab avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, epi ban m yon like. Jezi p ap manke pa beni w. Lave men w, rete lakay ou, si sa. Pa bliye tou, bay Bondye lavi w, bay Bondye nanm ou, se sa ki pi enpòtan. Se te yon plezi pou m te avèk nou. Se te Gregory. Tchaw!